Ou menm ki gen pwoblèm somèy, ou pa ka dòmi, ebyen jodi a men resèt ke m pote pou ou. Ou mete tèt ou nan kabann ou, ou tèlman ap panse, ou tèlman ap reflechi, sitou de sa k ap pase nan peyi, de move nouvèl ke w ap pran chak jou. Lè w kouche pou w dòmi, w ap panse, ou santi ou kon moun ki anvi kouri, ki anvi fou, ou pa gen somèy, ou pa ka dòmi tèlman w panse, tèlman w strese, ebyen sa yo se de pwoblèm sikolojik ki koz ke ou pa ka dòmi, ni paske chak jou ou tande yon move nouvèl, a chak è, a chak minit, a chak fwa ke ou moute sou rezo sosyo yo, se movèz nouvèl ke w ap tande, ebyen tout sa yo, yo gen de efè sikolojik ke yo fè sou ou san ke petèt ou ka remake oubyen ou pa remake sa. Ebyen, nou pote plizyè remèd ke ou kapab fè pou pèmèt ke ou kapab gen yon bon bon somèy lè kouche, pou kapab dòmi, pou w byen dòmi e pou ka dòmi omwen 8 è tan pa jou, ok. Nou pote yon bon resèt ke ou kapab fè a baz de pwodui natirèl. Jan w wè m di w la, pwoblèm somèy la se pwoblèm sikolojik li ye. Se yon pwoblèm, m kapab di strès ka fè w pa ka dòmi. E dèfwa tou si w gen yon medikaman ke w ap pran, gen efè segondè medikaman kapab fè ke ou pa gen somèy lè w al kouche pou dòmi. Tout sa yo, depresyon ka fè w pa ka dòmi. E si w ap konsome de pwodui ki gen kafeyin ladan l, ebyen tout sa ap fè efè sou somèy ou pou l kapab koupe somèy ou. E lè w pa ka dòmi, lè w leve le maten, w ap toujou santi w fatige. W ap santi yon twoub de memwa, ou manke konsantre w, ou pa gen konsantrasyon vrèman, ok. E ou kapab santi ou toujou fatige lè w pa dòmi konsa, lè w leve nan maten. Epi w ap genyen yon ti doulè tèt fè mal. Gen moun tou lè yo pa dòmi, yo ka leve nan maten, zye yo wouj oubyen je yo gwo. Wi, kòmsi m ta di w zye yo anfle oubyen yo gon kriz tèt fè mal lè yo pa dòmi oubyen yo manke dòmi lannwit. Ebyen jodi a nou pote plizyè remèd ke w kapab fè lakay ou a baz de pwodui natirèl pou ede w rezoud pwoblèm somèy sa, pwoblèm pa ka dòmi an. Ebyen jis avan ke nou ba w resèt sa yo, nou vle di mèsi a ou menm k ap swiv videyo a, mèsi a ou menm ki toujou pataje videyo nou yo, mèsi tou a ou menm ki pran tan w e ki kite yon kòmantè oubyen ki pataje, e mèsi tou a ou menm ki abòne avèk chanèl YouTube Vision Dèg Haïti a e avèk paj Facebook Remèd Fèy Natirèl e Plis la. Mèsi pou kòmantè w. E n ap mande ou menm ki poko abòne avèk paj sa yo ke n di a, li enpòtan pou kapab fè l, pou kapab ankouraje nou nan travay ke nou menm n ap fè nan sosyete ayisyèn nan, ok. Mèsi, pataje videyo a e ou menm ki gen kèlkeswa pwoblèm ke w gen, w ap jwenn remèd sou chanèl YouTube la avèk sou paj Facebook la, ou menm ki gen pwoblèm emoyid, pwoblèm tansyon, pwoblèm sik, pwoblèm senti fè mal, pyè nan ren, lestomak, pwoblèm doulè règ, oubyen ou pa ovile, oubyen ou gen pwoblèm grip, fyèv, oubyen ou gen pwoblèm pwostat, pwoblèm bann, oubyen ou menm ki gen difikilte pou w ansent, w ap jwenn anpil bon remèd sou chanèl YouTube la avèk sou paj Facebook la, e sa fè li enpòtan pou w kapab abòne avèk chanèl sa, se yon chèn medikal li ye, kèlkeswa pwoblèm sante ke w genyen an, ou mèt prive nou. E nou gen yon videyo la, anpil moun ap mande nou, se pou moun ki gen pwoblèm jansiv k ap senyen e jansiv ki anfle, e ou menm tou ki gen pwoblèm dan ki pike, doulè dantè, w ap jwenn anpil bon remèd sou chanèl la pou kapab ede ou konbat pwoblèm sa. Ou menm, men kisa w ap gen pou fè ou menm ki gen pwoblèm somèy. M konnen gen anpil moun ki konn sa yo rele leti yo, sitou pou medam yo. Leti se yon salad ke nou manje anpil, nou menm Ayisyen, nou konsome anpil nan salad. Ebyen li gen lòt byenfè ki lakay li ke nou pa konnen. Ebyen w ap pran yon bonm, ou mete yon ti leti bouyi ladan l, yon tèt leti bouyi, epi ou kite l frèt. Ebyen lè l frèt, frèt frèt. Epi lè l frèt, epi ou kapab pran benyen leti sa, pran l ou benyen ou bat kò w ansanm avèk fèy leti sa. Ebyen lè w fin benyen ansanm avè l, ou seche kò w, si w jwenn yon ti lwil amand oubyen lwil derisen, ou fè yon masaj, ou fè yon moun fè yon masaj ansanm avè l sou kò w pou ou fè yon masaj ansanm avèk li pou ou. Ebyen lè w fin fè ti masaj sa, epi ou pran, ou bouyi yon ti te kowosòl ou bwè. Ou fè yon ti te kowosòl ou bwè. Ou byen bouyi ti te kowosòl ou, epi apre sa ou sikre l epi ou bwè l. Ou bwè yon ti tas te kowosòl, epi apre sa ou pase de mizik ki gen rapò avèk somèy, ti mizik ki trè slow, Epi ou kouche nan chanm ou. Epi dòmi ap fini pa pran w, epi w ap wè ou vin gen yon bon somèy. E li enpòtan tou leswa anvan w dòmi pou w manje ti pòm, pòm nan bon anpil li ede w avèk somèy ou, ok. Lòt tizàn ke ou kapab fè se abaz de melis, paske melis la li menm li bon pou soulaje tansyon nèvez ou epi li ede w dòmi, li ede w gen somèy. Ou fè yon tizàn abaz de fèy de melis, epi aprè ou sikre l, ou bwè l. Li bon anpil anpil pou kapab ede w. Gon yon fèy ki rele fèy kamomil. Fèy kamomil la ou ka pran l men fanm ki ansent oubyen si w avèk règ ou pa ka pran l. Ok, si w avèk règ ou oubyen w ansent ou pap ka fè tizàn de kamomil nan. Men tizàn de kamomil nan li vrèman bon anpil anpil pou moun ki gen pwoblèm ensomni, ki gen pwoblèm somèy. Epi tou leswa anvan w dòmi tou ou kapab pran yon kiyè myèl. Myèl la bon anpil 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 tou pou l kapab ede w dòmi. Men asire w toujou byen benyen, w bwose dan w, ou benyen, mete rad pwòp sou ou, epi avan ke w al kouche. Defwa tou, rad ou, dra ke w ap kouvri kabann nan, tout sa yo fè enpak sou somèy ou. Si dra pa pwòp, li gen sant syè, li gen vye sant si, ebyen tout sa yo ap fè enpak. Asire w ke chanm kote ou pral kouche a se yon chanm ki pwòp, ki byen pwòp, ki ayere nòmalman, ki pou pa twouble somèy ou, ok. E jan wè m di w la, se remèd fèy natirèl e plis ki pote bon jan remèd sa yo pou ou, Vision de Haïti. Nou konnen, e wòl nou, travay nou, se ede w nan sosyete a, a kèlkeswa pwoblèm ou genyen an. Ou menm k ap swiv videyo a ki gen yon pwoblèm sante, e kèlkeswa pwoblèm maladi ke w genyen an, fè nou pa de li epi nou menm n ap ede w nan fason ke nou kapab. Di nou nan yon kòmantè ki videyo, ki resèt, tèl remèd ke ou ta renmen ke nou menm nou chèche, fè de rechèch pou nou kapab pote pou ou. E sa fè li enpòtan pou w kapab pataje videyo a. Lè w pataje videyo a, ou ede mwen menm pèsonèlman pou m kapab grandi chanèl la e ou ede yon lòt moun ki nan pwoblèm, ki nan nesesite, k ap soufri a yon maladi, san ou epanye li de 1000 dola, ou epanye li de 5000 goud, paske gen pwoblèm ou genyen, se kay doktè pou w ale e sante pa gen pri, ou pa ka achte sante, ok. Si w te ka achte sante, ou te konn achte, te ka achte vi, anben gen moun, anpil moun jounen jodi a, yo t ap la, ok. Sa fè li enpòtan pou w kapab toujou pataje, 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 paske lè w pataje, ou ede m, ou sipòte m, montre m ke travay ke mwen menm m ap fè a, travay la, li pa an ven. Ale sou chanèl la wap jwenn remèd pou emoyid, pou moun ki gen pwoblèm enfeksyon vajinal, gason ki pwoblèm enfeksyon irinè, moun ki gen pwoblèm jansiv senyen, jansiv anfle, dan fè mal, dan pike, ou menm ki gen pwoblèm anba ti vant, doulè règ, ou menm ki gen pwoblèm fredi. Bon m gon yon remèd pou fredi sou chanèl la, si w ale, remèd sa se yon remèd pou m ta vann, men m lage l gratwi. Anpil moun ap fè sekrè, men mwen oblije lagel sou chanèl la paske wòl mwen se ede, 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 se ladanl mwen pran pasyonm poum ede moun ki dan le bezwen, moun ki nan nesesite. Jan wèm diw la, se chanèl paw la, Vision Dèg Haïti. Paj Facebook mwen se Remèd Fèy Naturel et Plus. Mèsi, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye.